Bondye beni nou. Nou kontan pou ke nou avè w maten an. E kesyon ke n ap eseye reponn, e se yon kesyon ke anpil moun ap poze jodi a, poukisa maladi kowonaviris sa ap fè ravaj nan monn sa konsa? Gen moun ki di menm poukisa Bondye kite tout moun sa yo ap mouri? E nou pral eseye ouvè Bib la pou ke ou menm ki se les élus de Dieu, ou menm ki sove par le sang de l'agneau, ou menm ki sele par le Saint-Esprit, ou menm ki gen pou fè pati de wayòm ke Jezi, Yehoshua, pral vin etabli sou tè sa, pou ke w kapab konprann tèt frèt poukisa kowonaviris sa, poukisa viris sa ap fè ravaj nan monn sa. E ou pap kapab konprann poukisa viris sa ap fè ravaj sou tè sa, ap touye tout moun sa yo sou tè sa, san ke w pa konprann e pawòl sa ke Bondye di. E nou pral eseye li l pou ou menm nan Ezayi 46, vèsè 9 e 10. Ezayi 46, vèsè 9 e 10. Souvenez-vous de ce qui s'est passé dès les temps anciens, car je suis Dieu, et il n'y en a point d'autre. Je suis Dieu, et nul n'est semblable à moi. J'annonce dès le commencement ce qui doit arriver, et longtemps d'avance ce qui n'est pas encore accompli. Je dis, mes arrêts subsisteront et j'exécuterai toute ma volonté. Zanmi mwen yo, tande byen. Ou pa kapab konprann sa k ap pase jodi a pwofetikman san ke ou pa konprann sa ki te fèt deja nan tan pase yo. Se poutèt sa, Bondye, Yewova, Dye Toupisan, Bondye Abraram, Izarak la e Jakòb la, li mande tout pitit li yo, tout pitit li yo, pou yo chache konnen sa ki te konn fèt deja, poukisa yo te konn fèt, poukisa? Paske li menm li se Bondye, e pa genyen lòt tankou l, pa genyen ki sanble ansanm avèk li. Gen anpil moun k ap preche avèk rezon ke Bondye pa konn chanje. Efektivman, Bondye pa janm chanje. Men moun yo rete la sèlman. Yo rete la sèlman, yo pa ale pi lwen pase sa. E jodi a, nou pral, n ap mande w pou ouvè zye w, pou ke w kapab reflechi. Mande Sentespri pou ke l kapab ouvè zye w, pou ke w kapab wè, pou l ouvè lespri entèlijans ou, pou ke w kapab konprann, pou l ouvè zòrèy ou, pou ke w kapab tande. Bondye mande pou nou sonje bagay ki te konn pase lontan yo. Donk, si w pa konn bagay ki te konn pase lontan yo, si w pa sonje yo, si w pa konprann poukisa yo te konn pase, jodi a ou pa ka konprann sa k ap pase yo, nou pa ka konprann poukisa y ap pase. Men nan vèsè 10 la, tande sa li di nou, Bondye di nou ke l anonse nou depi nan kòmansman sa ki gen pou rive. E lontan, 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 sa ki poko fèt, li deja anonse yo. E tout sa ke li deside, y ap akonpli. Premyèman, ban m di w sa. Viris k ap frape lemond, k ap touye moun, k ap ravaje lemond, yo te anonse deja nan Bib la. Yehoshua, Jezi de Nazarèt, li anonse nan Matye 24, pwofèt yo anonse yo. Nan Apokalips, yo deja anonse ke gen anpil flewo ki gen pou frape lemond. Donk, se anonse deja. Dezyèmman, m bezwen atire atansyon w. Sa Bondye deside, y ap egzekite. Tout sa Bondye deside, y ap egzekite, volonte l ap fèt. Kidonk, pa koute ankenn pwofèt, ankenn apot, ankenn pastè, ankenn moun sou baz ke y ap pale an lang, sou baz ke yo gen lafwa, yo kapab al priye pou bloke yon flewo. Sa pa fèt, sa pa konn fèt. Oke? Bondye bloke flewo sèlman lòske sa li vle pou lèzòm fè a, yo fè l. Se sa sèlman. Oke? Donk, se pa yon kesyon de lafwa. Si lafwa ka bloke flewo, sa vle di ou pral kanpe, ou pral priye pou flewo pa fèt, epi kounye a flewo pa fèt, epi kounye a sa k pral pase? Bondye pral pase kòm manti, kòm mantè. Yehoshua, Jezi de Nazarèt pral pase kòm mantè, pwofèt yo pral pase kòm mantè, paske ou menm ou kanpe sou lafwa w pou bloke flewo. Non, lèzòm gen limit yo. Lèzòm genyen limit yo. Sa ke Bondye deside pou fèt, y ap fèt. E twazyèmman, ban m di w sa. Pa gen okenn fleo ki kapab ap touye tout moun sa yo, k ap fè tout ravaj sa yo nan limanite andeyò de Bondye, à l'insu de Dieu, nan do Bondye. Bondye konn tout sa k ap fèt. E si l pa vle yo fèt, yo p ap fèt. Katriyèmman, konnen ke kèlkeswa moun ki dwe mouri nan yon fleo, y ap mouri. Y ap mouri. Moun ap mouri, moun ap rete. Bondye li menm, li kapab fè w gras pou w rete. Li kapab fè nou gras pou nou rete. E konsa tou, gen lòt moun ki kapab ale, men sa ki pou mouri ap mouri, sa ki pou rete ap rete. M gen yon madan pastè ki voye yon vwa maten an ban mwen, e n ap priye ansanm, se yon zanmi mwen, e li di m sa mari l di l, pastè, yon pastè, e sa, li di l konsa ke nou pa bezwen enkyete nou, se nanm nou pou n prepare, si Bondye vle pou n ale, nou prale, men pou nou ale, pou n al rankontre l, pou n ale an pè. Men sa k prale, yo prale. M di sèvant lan, mari w pale selon volonte Bondye. Se konsa sa ye. Mentnan, nou pral eseye gade kisa ki te pase. Enben, flewo, se pa pou premye fwa sa fèt. Toujou gen flewo nan limanite, ap gen lòt k ap vini. Nou pral nan pawòl Bondye a, nan kòmansman, pou n gade flewo ki te pase. Youn nan bagay ke nou konnen, nou tande pale de 10 plè d'Ejip. 10 plè kote ke Bondye te voye jije Ejip. Li te jije Ejip. E nou pa pral gade chak plè yo youn apre lòt, men nou vle jis raple w e gade poukisa Bondye te voye plè sou Ejip. Si w konprann poukisa Bondye te voye plè sou Ejip, w ap kapab konprann poukisa jodi a gen plè k ap frape lemonn e poukisa gen lòt plè k pral vin toujou, daprè pwofesi ke nou jwenn nan Ezayi 46, vèsè 9 e 10, kote Bondye di nou si nou bezwen konprann sa k ap pase jodi a, fò nou al chache konprann sa ki te pase deja. Enben, kisa ki te pase deja e poukisa yo te pase deja? Nou wè plè yo te rive ann Ejip, pa vre? N ap gade Egzòd 1, vèsè, Egzòd 5, je voulais dire, vèsè 1 e 2, pou nou gade poukisa lè 10 plè ta pral frape Ejip. Nou wè nan vèsè 1 an, n ap li jiska vèsè 2, Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès de Pharaon et lui dirent : Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, Laisse aller mon peuple, pour qu'il célèbre au désert une fête en mon honneur. Pharaon répondit : Qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix en laissant aller Israël ? Je ne connais point l'Éternel et je ne laisserai point aller Israël. Quelle arrogance de la part de l'homme ! Bondye voye Aawon avèk Moyiz al pale avèk Farawon pou l di pou l kite pèp la ale. Pou al fè kisa? Pou al selebre yon fèt en l'honneur de l'Éternel. Kisa Farawon di? Farawon di, m pa konn Bondye a, m pa konn moun yo rele Letènèl la, m p ap kite pèp la ale. M p ap kite Izrayèl sòti pou l al selebre fèt pou Bondye. Kesyon, poukisa lè plè te frape Lejip? Paske Farawon pa t vle kite pèp Izrayèl sòti pou al selebre fèt en l'honneur de l'Éternel, jan Bondye te mande sa. Ki fèt ke pèp la ta pral selebre pou Letènèl? Fèt Pak avèk fèt pen san leven, lè nou gade nan Egzòd chapitre 12. Donk, jodi a, an nou gade sa k ap pase jodi a. An nou gade sa k ap pase jodi a. Jodi a, èske pèp Bondye a selebre fèt Letènèl yo? Non. Relijyon yo pa selebre fèt Bondye yo. Kèlkeswa relijyon ou pran, batis, pannkotis, nazareyen, metodis, advantis, e tout lòt ke w konnen yo, yo pa vle selebre fèt Bondye yo. Yo pa vle selebre fèt Bondye yo. Relijyon kretyèn yo, y ap selebre fèt payen. Fèt ki pa gen anyen pou l wè avèk Bib la, tankou yo selebre fèt Nowèl ki pa gen anyen pou l wè nan Bib la. Kòmsi Yehoshua, Jezi, ta fèt le 24 desanm. Ce qui est contraire avec la Bible. Si w bezwen konn ki lè Jezi te fèt, al li Lik chapit 2. Lik chapit 2 di nou egzakteman ke Jezi fèt nan epòk fèt Pak. Oke? Donk, se yon mansonj, se yon bagay egare. Nou pa vle fè sa. Nou pa vle fè sa. Nou selebre fèt pastè yo, nou selebre fèt legliz nou, nou selebre fèt dè mè, fèt dè pè, fèt Sent Valanten, yon pakèt fèt ke n ap selebre, men nou pa selebre fèt Bondye ba nou yo. Gen yon pakèt lòt pastè ki fè legliz yo ap selebre fèt Pak a lob. Sa se bagay ki pa biblik. Paske lè w li Bib la, bagay fèt Pak a lob sa pa egziste ditou. Paske fèt Pak la sipoze selebre antre lè de swa. Donk ou pa ka selebre l a lob. Se granmaten moun pral ap soti kontrèman avèk pawòl Bondye, pou kontredi pawòl Bondye, pou al selebre fèt Pak a lob. E anpil kretyen avèk Bib yo nan men prale, gwo pastè, nèg ki gen doktora, ap fè kretyen yo fè sa. Nou pa selebre fèt Letènèl yo. Nou pito ap pale di, o fèt Letènèl yo se te pou Izrayèl yo te, se te pou ansyen tan. Pandansetan, n ap klewonnen chak jou Bondye pa chanje, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Lè pou l fè mirak, lè pou l geri nou, lè pou l ba nou viza, lè pou l ban nou machin, lè pou l pwoteje nou kont maji. Men nan kòmandman Bondye yo, l pa janm le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ebyen, gade byen poukisa Bondye te frape Ejip avèk flewo, paske Farawon pa t vle pèp la ale pou l al selebre fèt an lonè de Letènèl. Ou pral wè, lè Bondye libere pèp la ann esklavaj, kisa l pral fè? Ebyen, jis lè l pral libere la, fèt Pak selebre. Fèt Pak selebre nan aswè. Epi apre sa, se lalibète. Epi fèt pen san leven kòmanse. Donk, jodi a, se pou nou ouvè zye nou, paske Bondye deja di nou, nan Ezayi, si nou bezwen konprann sa k ap pase jodi a, se gade sa k te konn pase, paske Bondye deja anonse sa k ap rive jodi a depi nan tan ansyen yo. E de fèt, lè 10 plè d'Ejip yo gen pou yo pete nan mond lan ankò. Lè 10 plè d'Ejip yo gen pou yo repete nan mond lan ankò. Lè w li Apokalips, lè w eseye konprann Apokalips, tout sa k te fèt ann Ejip yo, 10 plè k te frape Farawon avèk Ejip, yo gen pou yo repete nan mond sa ankò. Men legliz pa ka konprann sa paske legliz pèdi, legliz egare, legliz se tradisyon ke l ap suiv. Yon pakèt moun ki nan legliz se relijyon ke y ap suiv. Bagay yo la nan Bib la nou pa ka konprann. Pou nou konprann yo, fò n tounen nan tan ansyen, paske Bondye, tout sa l ap fè kounye a la, yo deja anonse nan tan ansyen. Donk, poukisa gen kowonaviris? Paske Bondye vle pou nou abandone vye fèt payen sa yo, ke Wòm ba nou, ke legliz katolik ba nou. Vye fèt payen sa yo ki fè n ap adore fo dye, pou n kapab selebre fèt pa l yo. Poukisa kowonaviris la? Paske Bondye vle pou w jwenn tan pou w ka medite, pou w ka priye. Anpil nan nou menm fèmen nan kay nou, nou pa nan frit ankò, nou pa nan revèy 40 jou, nou pa nan jèn chak jou. Paske legliz yo ap fè revèy pou kenbe nou nan relijyon. Yo pa fè revèy pou nou aprann pawòl Bondye. Chak nèg ap fè revèy pou moun, pou yo pa pèdi manm. Jodi a ou pa ka frite, ou pa ka al nan legliz, ou ret lakay ou, nou konfine. Enben se tan pou w medite, pou w kapab priye, pou w kapab konnen ke se Bondye ki Bondye w. Pou w kapab konnen ke jodi a, pa gen moun ki ka fè anyen pou ou, doktè pa ka fè anyen pou ou, pastè pa ka fè anyen pou ou, apot pa ka fè anyen pou ou, pwofèt pa ka fè anyen pou ou. Men se Bondye ki ka fè yon bagay pou ou menm. Tout mesye ki konn ap fè mirak yo, kote yo, poukisa yo pa fè mirak jodi a? Yo pa kapab. Yo p ap kapab tou, paske si Bondye ap egzèse jijman l, kote lèzòm ka kanpe? Ou pa ka pa ògèy ou oubyen paske ou konnen ou se yon gwo pwofèt ou gwo pastè ou di ou pral bloke flewo. Manti w ap bay tèt ou, se pa vre. Tout sa Bondye deside pou l fè y ap fèt. Moun ki pou mouri ap mouri, moun ki pou viv y ap viv. Poukisa kowonaviris? Se pou ke tout farawon kapab kite pèp Bondye a ale nan libète pou selebre fèt Bondye yo. Tout farawon avèk doktora, avèk metriz, avèk papye nan lekòl tewoloji, tout farawon nan relijyon, kèlkeswa relijyon an, relijyon pannkotis, batis, nazareyen, kèlkeswa relijyon an, pou yo kite pèp Bondye a ale, pou yo selebre fèt pou Bondye, pou yo sispann selebre fèt payen yo. Farawon yo ki pa vle pèp Bondye a selebre fèt li yo, farawon sa yo, se jijman k anonse pou yo menm. Si yo pa repanti, jijman Bondye ap vini, se pou nou chanje, se pou nou repanti, pou nou selebre fèt Bondye yo, sispann vye fèt payen yo. Poukisa kowonaviris? Pou lèzòm ka konnen se lòm ke yo ye, ke se Bondye ki Bondye. Kèlkeswa pwisans ou nonm, kèlkeswa sa w ye, Bondye se li k Bondye. Kèlkeswa ame ke w kapab genyen a la dispozisyon w, Bondye bezwen lèzòm konnen ke se li menm ki kreye syèl la avèk tè a, se Bondye Abraram, Izaak e Jakòb, pou nou rete byen ba devan l, koube nou byen ba devan l. Jodi a, nèg ki gen lame, lame pa ka fè anyen pou yo. Prens pran maladi a. Madan premye minis pran l. Maladi antre ka rèn, ka wa, l ap fè dega. Chèf militè, militè pran l. Doktè, anpil doktè avèk enfimyè yo mouri nan maladi sa. Moun ki rich, moun ki gen lajan, pastè, Vatikan menm se pa pale anpil prèt ap mouri. Pap la ki di l se reprezantan Bondye li oblije konfine tèt li tou, li pa ka al fè mès li. Tout moun, hein, tout moun, tout moun rete konfine, nou tout. Paske se Bondye ki Bondye, lèzòm se lèzòm ke nou ye, anpil fwa nou bliye sa. Nou kwè nan teknoloji nou, sa teknoloji ka fè pou nou? Nou kwè nan sistèm de sante nou, sa sistèm de sante ka fè pou nou? Jodi a la, si w malad, si w malad w al lopital, si w pa grav, yo pap menm pran w. E anpil fwa lè w grav la se eseye y ap eseye ede w, paske yo pa ka fè anyen pou w. Anpil moun ap mouri. Poukisa kowonaviris? Pou ke lèzòm kapab repanti. Se pou nou repanti. Sa sa repanti vle di? Repanti vle di pou nou kite chemen pa nou, pou nou swiv chemen Bondye, pou nou kite chemen relijyon yo, pou nou swiv chemen Bib la. Paske yon sèl Bib la pa ka bay nesans a tout relijyon sa yo. Kisa pou nou fè? Se kòmandman Bondye yo pou nou mete an aplikasyon. Swiv kòmandman Bondye yo. Fè sa Bondye di nou pou nou fè. Sispann mache dèyè relijyon. Se pou nou repanti. Pou nou kite peche nou yo. Nou tout fè bagay mal devan Bondye. Nou tout fè bagay mal, nou tout fè bagay ki pa kòrèk devan Bondye, nou tout dezobeyi Bondye. Men moman sa se moman ke Bondye ap chache kè nou pou nou repanti, pou nou kite peche. Sa peche ye? 1 Jan 3 vèsè 4 di nou sa peche ye. Peche se transgression de la loi de Dieu, des commandements de Dieu, se sa ki peche a. Sispann brize kòmandman Bondye yo pou nou kapab swiv relijyon lèzòm, pou nou swiv pwòp tèt pa nou yo. Se poutèt sa kowonaviris vini, viris yo ap toujou vini, flewo yo, plè yo ap toujou vini pou kapab raple lèzòm. Lèzòm se lèzòm, Bondye se Bondye, Letènèl se Letènèl. E se pou nou koube byen ba devan l, pou nou swiv pawòl li, sispann swiv relijyon lèzòm, paske gen de kote w ye, pastè w pa ka fè anyen pou ou, apot la pa ka fè anyen pou ou, pwofèt la pa ka fè anyen pou ou, legliz la kote w konn ale asanble a pa ka fè anyen pou ou, paske w pa ka menm ale la. Men gen yon sèl moun ki kapab fè yon bagay pou ou, l rele Yehoshua, Jezi de Nazarèt. Soyez bénis.